Apa w ap pede mawon m? Lajan m nan men w, w ap pede mawon m. Yo mete nou deyò, m konnen kòb la nan men w wi menn. Fò w ban m kòb mwen wi baz. Kote m ye a m pa alèz, e kay fanm mwen ye wi baz. Kòman kote w ye ou pa alèz la? Ou on kote menn ou bezwen kòb pou al ret lòt kote. Ou pa alèz kote w ye a frè m? Gade baz, ou wè sa w ap di a pa regade m. Lajan m nan men w w ap ban mwen l. Ou wè lè m t ap antre lakay ou a, ou te fè m peye w, ou gade m pa t menm pale menm. Baz, pa vin pale avè m. Baz, ou wè lè m te lakay ou a frè m, ou wè m te mete m tou ba, e pa pè m te pè w non. M fè yon fason, m jere may mwen yon fason pou m pa nan pwoblèm avè w. Men ou wè la, w ap kale m lajan m wi. Yo frè, sa w gen la? Kisa w gen la menn? E frè m ou ye menn, kounye w ap aji avè m konsa? Sa vle di ou bliye tout bèl moman nou pase yo? Ou te lakay mwen menn, m trete w tankou frè m lakay mwen menn. Hein? Kounye w vin kenbe m nan kòlèt menn. Si w pa menm konn si m te manje ak si m pa manje, ou pa pou kenbe m nan kòlèt. Hein? Ou te lakay mwen, m t ap viv byen ansanm avè w menn.